grangou a, m deja faim. Kòman w grangou a? Ou pa wè manman papa ki ba w manje? M grangou a pa menm manman papa menm. Kòman w grangou a, bòs? Men sa k pase menm? Esplike m kòman w grangou a, fini. M pa nan mande m sa k pase. M vye kote m rete menm, m ap fè dòmi leve menm, pa jwenn anyen. Pou m jwenn yon bagay menm, e chen ki te nan kasav mwen menm. Sa vle di nan lari w ap dòmi? M pa janm di sa menm. Ou wè yon bèt sere m ye, ou jwenn ya. Anben, ou bèt sere menm, ou bèt sere epi ou jwenn mwen, ou pa tou fè yon non di, ou pa tou di m Bondye mèsi, tout bagay pral mache byen pou ou. Men sa k pase menm? Alò, ou te sipoze kòmanse met ajenou niche do pye m, bòs. M pral ba w misyon nan men w menm. Misyon m pa, yo, m mande m ap mande nan lari a bòs, m pa vòlè non bòs. E pa vòlè m di w ye, ou ye non baz. Anben ki misyon w pral ban m fè? Yo, wè sa m pral ba w fè la? M pral ba w jere yon bagay. Wè depi w fin fè sa deja gade, afè grangou a w pap janm grangou ankò menm. Kòmsi sa m pral ba w fè a rele pen benediksyon bòdè. Bon ok men. Ou pa gen telefòn sou ou? Yo te vòlè l. M nan lari a, ou konnen m pa nèg lari, yo vòlè telefòn mwen, yo rale zam sou mwen. Ok, ok, ok. Èske pandan w nan lari a, ou pa wè yon ti dam k ap travay nan edifis a vle ou anlè a la? Yon ti bout dam kout. Poko, poko. Bonswa. Bonswa, madam. Kòman w ye? Ah, m anfòm. Yon kesyon, èske se la w rete menm? Bon, kesyon sa a li trè difisil e m ap reponn ou kanmenm. Men se pa la m rete non, men kòmsi prèske chak lè e chak tanzantan e la m chita kòmsi pou m brase lari a pou m mande. Si anlè pa bay, atè pa pran. Ebyen di m non, nan kisa m ka ede w? Monchè, sa ou te ka ede m fè, si w te ka kòmsi mete m yon kote m dòmi, ban m ti manje m li. Apre sa, m wè si m te ka kontinye a etid mwen. Bon, ou konn sa m ap fè pou ou? Ou konnen m ap travay, mari m jalou anpil, m p ap ka al avè w lakay mwen. M ap ba w èd mwen. M ap pot ti manje pou ou, m ap ba w ti kòb pou w kapab ede tèt ou nan sa w gen bezwen. Dakò? Li t ap enpòtan pou mwen anpil. Men kounya la m pa gen anyen pou m ba ou non. Demen si Dye vle, m ap pase ba w yon bagay. W ap pase la ankò? Wi, pase la. Mwen m ap chita tann ou la. Demen si, ata demen si Dye vle a? Non, ou konnen anba, lòt bò a la m dòmi anba yon vye machin. Ou konnen m pa gen kote pou m. Enben oke, pa gen pwoblèm, m ap ba w èd mwen. M ap ba w yon ti kòb pou w lwe yon ti chanm kay pou w rete. Dakò? Enben pa gen pwoblèm non manman, m ap tann ou. Enben oke cheri, pran kouraj. Oke. Sa m te kwaze avè l ki lè sa wi? Manzè rele Sandra. Ou konn wè manzè? Men pa konn banm nonl non, m sonje yon dam konsa pandan map travay m tande yon dominikèn rele. Toujou gon valiz sou bò goch li bòdè. Ok dam sa menm. Anben ok, m pral di sa pou fè. Èske w pa vle soti nan soufrans w ye a? Oh m vle soti. Nik mwen ale. Chita tou pre travay manzè a. Depi w wè manzè ap pase deja. Nik mwen bloke manzè. Di bo tout sa k sou li. Ti valiz ou wè manzè gen an, ti valiz sa a gen pase 1 milyon dola ladan l. Di m baz, si w ap fè misyon an, fè misyon, si w pa ka fè l tou, ret nan mizè. Non, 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 non. Men, men, dam sa, dam sa, li di m konsa l ap ede m men nou nan. Yo, genlè ou pa gen lespri menm. Lè yon moun di w, li di w l ap ede w, èske l ede w deja? Èske l ede w? Mwen menm m poko vle fè sa. Enben si w wè l pa ede w, se manti l ap ba w baz. Dam sa se yon vòlè li ye. 1 milyon dola sa m ap di w la, se yon kòb li fò pou mwen. Kounye a la m bezwen pran kòb la, m bezwen yon nèg kòmsi ki mete tèt li an moun fou, ki pou inikman vòlè tout valiz la anba gen kòb li pou bay. Si w sou sa, si w sou sa w mèt tou fè wout la. Banm di w yon bagay, m poko ka di wi, m poko ka di non non, men m ap reflechi pou ou. Enben ale non frè. Men si toutfwa ke m jwenn m ta fè kou a m ap fè l pou ou, men kè m pa kè m M di w kòb mwen li ye, pa vin di kòb pa pèmèt ou. Kè w pa pèmèt ou bagay ki pa pou mwen. M pral brase l kote m wè sa m jwenn. Yeah. Banm bon sou misye. Dam sa toujou gen kòb sou li depi misye pran kòb la deja. Map fout misye yon bal nan tèt epi tou kòb mwen m vire do m ale. Bon, m te pwomèt ou di m te di m t ap pase kote w pou m te pote bagay ba ou. Jiska mentnan la m poko jwenn anyen toujou non pou m pot ba ou. Ou poko jwenn anyen manman? M poko jwenn anyen. Men m pwomèt ou, m ap ba ou. Enben ok, kòm ou di m, m pa ka pi choke w. Non ou mèt tann mwen, depi w wè m di w m mèt tann mwen. Mwen, pase mwen m s on moun m gen kè nan men, m tou prè pou m ede tout moun. Ok. Ou tande? Men sa w manje menm, kòman w viv? Ah ou konnen. M degaje m kanmenm. E vre? Wi. Kè m fè m mal wi. Enben ok, m ap vini tande. M ap vini. Enben ok, m ap tann ou. Ok cheri. Dam nan di m ap tann li, ban m tann li la pito. Se gade dam nan kite telefòn li la mesye. Epi gon nèg ki ban m fè yon travay pou li, li di m konsa pou m vòlè pote ba li. O Letènèl, e si m ka fè, e si m ka fè peche sa? Non, m pa ka fè peche sa. Paske dam nan di l ap ede m, m pa ka vòlè konfesyon. Bon, m pot telefòn nan ba li tande.